mes amis, kòman nou ye? Jodi a mwen rantre nan kay la avèk yon bèl videyo pou nou sou chanèl la. E videyo jodi a guys, mwen vin pale nou de ijyèn feminin. Ok guys, kote ke m konnen gen anpil fanm, depi nou tande y ap pale de ijyèn, kijan pou nou pran swen kò nou, nou toujou renmen tande. Malgre nou konnen, men nou toujou renmen tande. Ebyen pran ti chèz ou, oubyen pran kaye w pou w vin ekri tout sa ke m pral ekri yo, tout sa ke m pral di yo la. Si ke ou pa t konn aplike yo, pou w aplike yo, paske l ap rann lavi w pi bèl e pi fasil guys. Ebyen, ann antre nan videyo a, nou prale pou detay yo, ok? Premye bagay ou dwe konnen guys pou fè, se ke ou sipoze al fè egzamen prevansyon kansè, ok? Donk, si ou Ayiti, m pa konn kijan sa ap ye, si se pou peye, si gen l gratis, men si ou isit Brezil, y ap fè l pou ou san kòb. Sèlman, ou jis bezwen al nan pòs sante epi tou make, epi tou y ap fè l pou ou gratis. Men si ou Ayiti, jan m di nou avèk lòt peyi, mwen pa konnen. Men se yon egzamen ou sipoze fè chak ane pou konnen kijan sa ye pou ou. Ok, fòk ou fè li chak ane. Se yon egzamen ki enpòtan pou tout fi ki ta renmen gen timoun, ki ta renmen gen yon fwaye, ou sipoze fè egzamen sa yo, sa, ok guys? Paske li ap itil ou. Epi tou, ou sipoze fè li chak ane, ok? Sa se sa ou dwe konnen avan tout bagay. Dezyèm bagay guys, se ke ou sipoze kite vajen ou pran lè guys. Pa plede toufe vajen nou, m ka konprann ou pral travay, ou pral sòti, ou sipoze mete kilòt, sitou Ayiti gen anpil pousyè, isit pa tèlman gen pousyè, men ou toujou rekòmande pou mete kilòt. Men ou pa sipoze ap toufe bagay la pou ap mete ti bout pantalon, w ap mete kilòt, epi w ap met twòp bagay an sèl kou, ou konprann? Donk li pa bon, lè ou fè sa, li ap fè w gen move odè e l ap fè w gen anpil sekresyon. Donk, kòm lavi nou se al travay, fè anpil bagay chak jou, nou pa gen tan vre, m te ka di lakay ou pou di w ap kite bagay la pran lè, men sa w ka fè pou l pran lè, pou kite vajen w pran lè, se ke ou sipoze nan nwit, si ou te ka mete yon kilòt ki genyen gri ladan l, kote ke li ka respire, li gen ti tou ladan l, van ka soti ladan l, konsa w ap ka rann vajen an pran lè, l ap ede l anpil. Si ou gen sant fò, ou gen anpil sekresyon, bon, ou ka fè sa. Ou ka, lè w ap dòmi, eseye dòmi avèk kilòt ki laj, kilòt ki genyen elastik, oubyen kilòt ki genyen gri ladan l. Sa ap ede nou anpil, jan m di w lan. Si ou gen sant fò, ou gen anpil sekresyon, ou ka itilize metòd sa. Epi tou, bwè anpil dlo, bwè anpil dlo chak jou pou w kapab pipi byen, guys, pou pa pran bakteri. Twazyèm bagay ou sipoze konnen, guys, ou sipoze konnen kijan pou eswiye w lè ou soti fè bezwen, ok? Gen anpil nan nou jiska prezan ki pa janm konnen kijan pou eswiye lè ou soti fè bezwen, ok? Donk, si ou pa konnen, ou pral konnen kounye a, guys. Si ou ale fè bezwen ou soti nan twalèt, ou sipoze siye devan dèyè. Ou soti devan, ou ale dèyè. Men ou pa dwe soti dèyè epi tou al devan, ou konprann? Si ou fè sa, li pa bon. Piga w janm fè sa ankò si w te konn fè sa, paske li ap ba w anpil enfeksyon. Ou sipoze siye devan dèyè, ok? Di timoun nou yo sa, gen anpil paran, gen anpil nan nou ki pa montre timoun nou yo kijan pou yo siye yo lè yo soti nan twalèt. Men, montre yo sa paske li ap rann yo gen anpil enfeksyon si yo toujou ap fè sa chak jou, guys. Ok? Donk, li bon pou ou pran swen lè w ap siye pou w soti devan ale dèyè, piga w janm soti dèyè pou w ale devan, ok? Paske tout sa ki pa bon yo, yo soti dèyè. Ebyen, piga ou fè sa, piga w janm fè sa, guys, l ap bon pou ou, l ap evite enfeksyon, l ap evite tout bagay ki pa bon. Paske li ka bay gwo maladi. Si tanzantan, l ap repete, l ap repete, l ap bay gwo maladi. Ok, guys. Katriyèm bagay mwen pote pou nou guys, se ke ou pa sipoze lave kilòt ou nan douch epi tou pou mete li sèch nan douch la. Si ou gen abitid lave kilòt ou nan douch, piga w fè sa ankò paske li pap bon epi pou mete l sèch nan douch lan, li pap bon pou ou. Li ap ba ou anpil mikwòb paske se nan douch tout mikwòb yo rete. Lè yon moun al pipi, lè yon moun ap benyen, lè yon moun al fè tout sa nou konnen yo fè nan douch, tout sa yo, paske se de bagay ki pa bon. N al pipi, se de bagay ki pa bon n al jete. N al twalèt, se de bagay ki pa bon n al jete. N al benyen, n al etire mikwòb sou kò nou. Sa vle di se nan douch mikwòb rete. Si ou te konn fè sa ma chérie, piga w fè sa ankò, paske l ap rann lavi ou, w ap toujou malad, w ap toujou gen enfeksyon, w prale lopital, li p ap bon pou ou. Ebyen sa se te pati 4 la guys. Senkyèm bagay ke m pote pou nou guys, se ke ou pa sipoze kite kilòt mouye sou ou. Si ou kite kilòt mouye sou ou, ou kite kilòt lan mouye, li pa bon pou sante w. Li ka koze anpil maladi nan ou, ok? Donk, si ou al nan plaj, pa egzanp, ou al benyen, eseye al avèk 2 bikini, oubyen al avèk lòt kilòt bagay pou chanje. Ou fin fè yon 2 zèdtan, 3 zèdtan benyen, ou pral chita, al mete yon lòt bagay sèch sou ou, epi tou aprè ou al, si ou pral reantre nan pisin nan, w a mete yon lòt bikini, guys, ok? Donk, pa fè sa paske li pa bon pou sante nou, ok? Apre sa, yon lòt bagay ankò, ou pa sipoze kite kotèks fè anpil tan sou ou. Si ou pral travay, toujou mache avèk plizyè kotèks nan ti bous ou pou w ka chanje w tanzantan, paske si w ap fè anpil tan avèk kotèks sou ou, tout sa yo ap ba w enfeksyon, tout sa yo ap koz anpil lòt vye maladi, w ap toujou gen move odè, w ap gen move sekresyon, ok? Donk, li ap bon si w ap soti pou toujou mete kotèks nan bouch ou, menm kan w lakay ou tou pou chanje kotèks souvan paske li ap itil ou anpil. Apre sa, guys, lòt bagay, ou pa sipoze mete kilòt ki sere, ok? Kilòt sere pa bon pou ou. Li ba w enfeksyon paske li toufe vajen w, jan m di w lan, ou sipoze bay vajen w lè, ou pa sipoze kite li ap toufe tanzantan. M konnen lè w nan lari, mete bagay sou ou, men lè w lakay ou, mete bagay ki lach, bagay ki pa sere. Men kilòt sere a, jan m di nou an, li pa bon pou ou, piga w mete kilòt ki sere, ok? Donk, se sa yo m te pote pou nou jodi a, guys. Se ti bagay sa yo m te pote pou nou, pou nou aplike yo. Depi nou aplike yo, nou p ap gen anpil enfeksyon. Gon lòt bagay ankò ke m pral montre nou, ke nou ka pote nan valiz nou, si ke w ap fè jounen travay, apre sa, lè w sot travay, ou pral lekòl, apre lè w sot lekòl, ou prale nan akademi, ou pral fè spò. Donk, l ap bon pou itilize bagay sa, guys, ki se, jan anpil nan nou Ayiti, nou rele li wipes, ok? W ap jwenn li nan famasi, w ap jwenn li nan makèt tou. Li bon anpil. De preferans, ou sipoze pran sa ki san pafen, san alkòl. Donk, ou ka pote sa, gen sa k pi piti, ou ka pote nan valiz ou. Si w ap fè jounen nan lari plis ke yon jounen, paske yon jounen m te ka di 12 èdtan, gen moun ki fè plis ke 12 èdtan nan lari, paske lè yo sot lekòl, lè yo sot travay, yo prale lekòl. Aprè, yo prale lakay yo. Donk, yo pran anpil tan nan lari. Achte yon ti piti, mete l nan valiz ou, l ap ede w. Lè ou prale nan douch, fè yon ti bagay, chanje w epi tou, w ap santi w mye epi l ap ede w tou, ok? Donk, se sa yo m te pote pou nou jodi a. Mwen renmen nou, guys. Mwen swete ke nou gade videyo a avèk pasyans, paske mwen pran tan, mwen pran san pou m fè bèl videyo sa yo pou nou. Epi fòk nou renmen videyo yo, fòk nou kòmante, fòk nou bay yon like, epi pataje avèk yon zanmi nou ki ta renmen konnen bagay sa yo, paske se de bagay ki ap bon pou nou anpil, ki ap bon pou sante nou. Donk, jan m di nou an, tout sa m sot di nou yo, nou sipoze mete yo an pratik antanke fanm, antanke jèn fanm ki ap grandi, ki ap vini. M konnen gen nan nou, paran nou pa di nou bagay sa yo, men kòm nou gen telefòn, monte sou entènèt, n ap jwenn tout bagay sa yo, tout moun k ap eksplike kijan pou fè, kijan pou pa fè, paske bagay sa yo ap itil nou. M ap pote anpil lòt bagay pou nou, guys. Jan m di nou an, abòne avèk chanèl lan, like epi pataje bay yon fanmi avèk yon zanmi. M renmen nou, n ap wè nan yon lòt videyo. Ok, guys!